te 4 è, li te ka 4 è 50 konsa. Epi pandan m retounen nan biwo pa m nan vin pou yon dosye, epi m santi ke kay la gen yon gwo vibrasyon ladan l. Lè n avanse, mesye an te, se te yon mesye, l kòmanse rele. Men lè n avanse, m kòmanse rale tab pou n mete chèz sou tab pou fè wotè beton yo, paske se te, nou nan twazyèm, nou nan katriyèm etaj, paske bilding nan gen de lòt etaj ki anlè nou. Epi moun anlè kòmanse gentan tonbe anba. Kounye a, apre lè bagay la fin pase yon 16 oubyen konbyen segond li fin pase an, epi nou wè ke genyen yon ti twou kote n ka soti. Epi mwen kenbe beton an, mesye an soti, epi men soti l soti, li kouri. Kounye a mwen menm m oblije fè yon jan pou m defann tèt mwen, pou m soti anba dekonb lan, men paske imèb lan li menm li tonbe plat. Nòmalman m frape plis nan tèt. La a te anfle, li kòmanse dezanfle, epi m genyen zòrèy mwen tou m frape ladan l ki fann. Nan lokal Refraka, se nouvo lokal Refraka genyen apre 12 janvye. La a se sal sekretarya rezo a. Isit la se yon sal konferans ke nou pral gen pou n amenaje. Li kapab sèvi tou pou nou fè de seyans fòmasyon ak de lòt òganizasyon patnè nou. Espas la li menm se yon espas kwizin ka sèvi de kafeterya. Si gen fòmasyon, moun yo yo menm yo kapab vin pran yon ti goute la, yon ti kafe. Nòmalman, pi gwo travay ki petèt yon defi pou nou leve nan moman sa yo, se bay fanm yo lapawòl. Se pèmèt ke yo eksprime yo pou di kòman yo te viv eksperyans 12 janvye an, kòman yo viv swa de pèt de zanmi, de omaj ke yo pral rann avèk de lòt fanm ki te konn patisipe pou rann sitiyasyon yo oubyen kondisyon lavi yo chanje jodi an. Se bay posiblite ak fanm nan pwovens yo pou yo di, pou yo pale, pou yo di kouman yo wè konstriksyon an. Rekonstriksyon ki ap pale an, kòman yo wè l, kòman yo pral patisipe ladan l tou etanke fanm. Wè, m panse se an jeneral, se seri travay sa yo. W ap rekòmanse? Wi, m potko kòmanse non. Ebyen, ou mèt ale, m ap gade pou wè konbyen l fè kounye a. Epi apre sa n a anrejistre l? Nan sans sa a, fanm nan radyo kominotè, etandone y ap viv yon seri pwoblèm ki espesyal nan sosyete a, nan radyo kominotè yo, nou kwè li enpòtan pou yo chita ansanm pou idantifye. Delege ki te prezan yo te deside kreye yon rezo fanm pou ansanm yo ka poze pwoblèm fanm yo, epi kore efò pou plis fanm patisipe nan kominikasyon an. Pou fanm ak gason konsyan ki pa dakò ak reyalite a kapab mete men ansanm pou chanje sa. Nou fè seminè sou pwoblèm jan nan deja, nou fè seminè sou vyolans, nou fè seminè, kounye a nou kwè n ap fè de seminè sou kesyon jounalis. Tout tan w ap fè, ou mete tèm nan la, epi tèm nan jistifye. Nan kominote Bèlans, ok. Nan kominote Bèlans lan, zafè. Sòti nan direksyon nò. Nou envite w koute youn nan viktim yo ki te la lè aksidan an. Dlo wè la, epi gen yon kontrelè ki dèyè mwen, epi mwen sou volan, epi gen 2 machin k ap vini anfas mwen, 2 machin sa yo ap klaksone. Aprè yon seminè, nou toujou trè emu pou n ap tande yo di n, m prè kounye a pou m al fè yon repòtaj. Nou pa dakò ak kraze zo, nou pa dakò ak maspinay, nou pa dakò pou n ap travay, sosyete pa rekonèt dwa n, travay gason ak travay fanm dwe gen menm valè. Sa nou di? Tout moun se moun. Sa nou di? Tout fanm se fanm. Sa nou di? Nou bouke tann. Ban m yon ti limyè pou m wè sa k ap pase. Ban m yon ti limyè souple. Ban m yon ti limyè tande pou m kab wè. Poukisa se nèg yo fè soufri? Poukisa se nèg yo fè soufri?